Kòman pou pran liy yon telefòn. Alò jodi a se videyo sa m pote pou ou. Ou gen dwa gen mennaj ou oubyen pitit ou, fi ou kòm gason, ou ta renmen met siveyans sou telefòn li pou konnen ak kiyès moun nan ap pale e kisa l ap di nan telefòn nan. Enben jodi a ou tonbe sou bon videyo a. Paske nan videyo jodi a m pral montre w kòman ou kapab fè sa avèk 3 kòd. Gen youn ki gen dwa pa mache sou telefòn ou, gen dwa gen telefòn ou gen youn ki mache, lòt la pa mache. Enben nan 3 kòd sa m pral montre w la, m se si ke gen youn k ap mache sou telefòn ou an. Men nou pral pase nan videyo a, men se pa tousuit, se jis aprè sa. Salut tout moun, byenveni sou chanèl Konsa avèk Tech la sou ta nouvo. E si w nouvo tou n ap mande w pou abòne. Kòm deja n di deja nan videyo jodi a m pral montre w kòman w kapab pran liy yon telefòn yon moun. Jis avan n kòmanse, n ap pwofite okazyon sa pou n remèsye chak grenn moun ki deja abòne avèk chanèl la. E ou menm ki potko fè sa, n ap mande w pou fè sa kounya. Ou fin fè sa, epi ann ale. Pou n fè sa, nou pral kote nou konn fè apèl la. M ap mande w gad videyo a jiska lafen pou w pa rate anyen nan videyo a. Kòm deja n di, gen dwa gen youn nan kòd yo ki pa mache sou telefòn ou. E poutèt sa m ap di n gad videyo a jiska lafen pou w ka konn lòt de yo pou w ka itilize si youn pa mache pou w kapab pran lòt la. San n pa fè yon pakèt dilatwa, nou prale. Nou prale avèk premye kòd la. Premye kòd la se etwal 62 etwal. Nou fè etwal 62 etwal. Pa egzanp, m ap mete yon nimewo. M ap mete nimewo sa. Pa egzanp, m pran 31 05 24 39 la. Epi m mete 10 dèyè l, epi m voye l ale. Wè la, yo di kon li anrejistre. Kounye a la, nou, pa egzanp, n ap peze OK, tout bagay nòmal. Kounye a la, ou ta bezwen retire l, pa egzanp, ou gen dwa fin pran liy telefòn moun nan, sa w te panse a e pa sa, sa moun a moun ou te panse li te konn pale a e pa sa, ou ta bezwen retire l, men sa w ap fè, pa egzanp, ou fè dyèz 62 dyèz. Wè, ou fè dyèz 62 dyèz, epi ou voye l ale. Wè, bagay la kanpe. Ann al a dezyèm nan kounye a. Dezyèm nan kisa l ye? Se etwal 61 etwal. Pa egzanp, m ap itilize yon nimewo ankò. Pa egzanp, m ta fè sa. Pa egzanp, m pran nimewo sa 31 06 24 39 epi m fè dyèz, m voye l ale. Wè jan w ap gade la, yo di w li anrejistre. N ap peze OK. Kounye a, si w ta bezwen retire sa ankò, ou ta bezwen anile reglaj lan, w ap fè dyèz 61 dyèz, ou peze OK, ou voye l ale. Jan w ap gade la, yo wè bagay la kanpe. Kounye a nou pral pase avèk dènye a kounye a. Si w ta rantre 2 sa ou wè l pa bon, m garanti w dènye sa ap mache. Pa egzanp, ou fè etwal 67 etwal, ou mete nimewo a ankò, 31 06 24 39. Ou fè dyèz, ou voye l ale. Jan w ap gade la, yo di w li anrejistre. Pou nou ta bezwen de anrejistre l, ou ta bezwen retire reglaj la sou telefòn nan, men sa w ap fè se, w ap fè dyèz 67 dyèz, ou voye l ale. Jan w ap gade la, tout bagay nòmal. Si w te renmen videyo a, kite yon pous ble e m ap di mèsi a ou menm ki te gad videyo a jiska lafen. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou silvouplè. Like videyo a ankò yon fwa pou nou silvouplè. Bye bye a la prochèn pou yon lòt videyo.